Alo, bonswa. Wi, alo. Alo, bonswa, kòman w ye? Alo. Alo, bonswa, m Bon, kanpe nan yon pozisyon, mwen konnen kote w ye a trè trè difisil, paske w oblije evakye kò w de Pòtoprens, paske bagay yo pa fasil. Asire w ke w kanpe yon bon kote, w ap gen sinyal pou lemonn ka tande w. Èske w avèk mwen la? Wi. M avèk ou wi, men pa gen bon sinyal. Men m tande w trè byen la, m tande w trè byen. Ann ale. Ok. Èske w ka prezante w pou nou, di nou ki pòs ou dan BSAP? Ok, mwen menm mwen se dezyèm responsab Chòt. Mwen se kòmandan Félix. Kòmandan Félix. Ou se dezyèm responsab BSAP nan Tyòt. Ya. Se sa. Di mwen, eksplike m kijan w te fè avèk ekip sa a. Eksplike m debi an, e lè w soti Tyòt pou rive la a, e eksplike m kòman w, kote w soti pou rive e dan Fèmat si w vle oubyen dan Kenskòf anvan menm ke n desann. Di mwen kouman sa te ye. Ok, bon, fòk mwen di w sa, ekip pa nou an, se yon ekip ki te nan misyon pou Lewogàn. Ok. Gen ekip Tyòt la ki te rankontre ansanm avèk ekip ki nan Pòtoprens lan, ki se ekip operasyon Pòtoprens lan. Epi nou rankontre epi nou te nan misyon pou Leyogàn. Ok. Men, aprè nou sot nan misyon Leyogàn, epi yo rele nou pou nou rantre Pòtoprens. Trè byen. Epi nou oblije retounen ankò malgre te gen kote ki te lòk nan tout peyi a. Men, vi ke se BSAP, popilasyon an ouvri ba yo pase. Trè byen. Men lè n te sot Leyogàn, nou soti Leyogàn, nou sot Leyogàn nan machin. Nou sot Leyogàn nan machin, nan bakòp pa nou, nan yon lòt pikòp ki make 003, men se yon pikòp ki koulè kaka jako. Ok. Se li menm sa, se BI Truck la li. Ok. Epi, nou rive zòn, kòman sa rele ankò? Lè w fin kite Marigo, nou travèse, epi nou vin pran yon pàn kawoutchou, nou oblije kite machin nan, epi nou pran moto pou nou ka tonbe pa Ti Miska. Ok. Epi lè n rive Ti Miska, gen bakòp sa ki te vin dèyè nou, bakòp 003, sa w wè yo pibliye a. Epi, nou vin rann nou nan baz Kenskòf. Kounye a nou gen pou nou desann pou nou vin akonpaye popilasyon an nan manifestasyon. Ok, sa vle di. Kounye a se lè nou pase. On segond wi, ou rive, nou rive nan baz Kenskòf la. Lè n rive nan baz Kenskòf la, kisa nou fè? Wi, wi. Lè n rive nan baz Kenskòf la, kisa nou fè? Gen enpe nan nou menm ki rete nan baz la. Epi gen de twa nan nou, epi yo soti avèk nou nan bakòp la. Trè byen. Donk kòm bakòp la, devan an te gen anviwon 6 moun, dèyè a te gen 7. Ok, 6 plis 7, sa fè 13 moun, se sa? Ya, 13 moun. Epi gen youn nan konfrè yo ki te devan, avan machin nan desann, ki redesann devan machin nan, kounye a travèse dèyè. Egal, devan an vin gen 5 moun kounye a, epi dèyè a gen 8 moun. Dèyè a gen 8 moun. Kounye a, lè n ap kite, lè n ap kite baz nou nan Kenskòf, tout nan wout lan, kouman anbyans lan te ye? Ok, lè n ap kite baz la, n annik kite baz la, epi trè vag. Lè nou pase bò komisarya Kenskòf la, epi nou klaksone, epi nèg yo voye men ba nou. Polisye yo, polisye nan komisarya Kenskòf la. Yo voye men ba nou. Lè nou pase nan Tomasen an, epi rapid nou wè mwen menm, mwen te dèyè a, mwen wè gen yon mouvman k fèt. Mouvman k fèt la, se ke polisye ki te devan an, rapid vit m wè l fè, li detache telefòn li. Kòmsi gen yon mesaj li vle bay, li vle pote ale. Men, m pa, nou pa, pa gen anyen ki di ke gen yon bagay alanvè nan sa. Epi lè nou rive nan 10 oubyen 11, epi genlè nèg yo genlè te tou anbiskad, Paske yo pa parèt avèk machin, yo kache nan tout kwen, nan tout blokay, epi menm kote a, epi kòmsi se yon, m ka di se kòmsi se a motè nèg yo tire. Epi se, ou tande prè de 40 nèg ki annik peze sou gachèt yo san lage, se rrrr k ap lage sou nou. Non, talè, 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 Félix, Félix, tann mwen yon segonn. Men, lè nou kite baz la, ki kote nou te gen nan tèt nou pou n ale? Egzakteman, mwen menm, lè m rive nan baz la, yo tou foure m nan bakòp la, paske se sou moto mwen vini. Epi annik anrejistre non m, yo di m bay bèg mwen anndan, yo anrejistre non m, yo mete m, egzakteman m pa konnen. Men, gen yon pawòl ki t ap di, a distan ke se yon moun ki rele kòmandan Mike vin chèche yon bagay anba lavil. Sa vle di se yon moun ki rele kòmandan Mike ki di kòmandan Mike vin pran yon bagay lavil. Vin pran yon bagay. Petyonvil. Ok, vin pran yon bagay nan Petyonvil. Kounye a pandan l gen randevou ansanm avèk li epi li pran machin nan epi l lage. Èske kòmandan Mike te nan machin nan tou? Nou te gen 3 Mike nan machin nan. Ok, ok. Kounya, lè. Lè nou sou 3 Mike la, gen chofè a, Mike, an palan de Mackenzie. Nou gen yon lòt Mike ki nan machin nan ankò, an palan de Morlan. Morlan? Epi, nou gen yon lòt Mike ankò ki te nan machin nan, ki se, ah, bliye non. Ou bliye non. Men se nou 3, e te gen 3 Mike nan machin nan. Ok. E ou di egzakteman te gen 3 Mike ki nan machin nan, ou pale de Morlan ki te la, ou pale tou de Mackenzie ki te la, e ki lòt, ki lòt, ok, Morlan, m kwè Morlan mouri tou? Non, li touche. Morlan touche, e sa, se Mackenzie, Mackenzie Veillard ki mouri. Ya. Mackenzie Veillard ki mouri. Kounya, lè n ap desann, nan ki moman nou pral santi, èske gon moun ki fè nou siy, èske gen moun ki mande nou kanpe, oubyen se pandan n ap parèt, epi kout zam ap tire sou nou? Non, ban m di w. Eksplike n sa. Sensèman, ou pa wè, yo nèg yo gentan prepare atak la. Yo konnen nou ap desann, yo gen antèn sou nou, yo pral fè fiziyad yo. Men, Pandan n ap desann, ou pa wè menm machin, pa gen machin ki kwaze, pa gen moun ki di nou kanpe. Se pandan n ap rive nan espas ki ka anviwon yon 5 mèt oubyen 10 mèt, epi otomatik deklanche sou machin nan. E fò mwen di w tout moun ki sove, aprè Bondye, monchè, se bon ginen. Men èske tout lè w ap desann nan, ou pa kwaze a okenn machin k ap monte, ni ou te gen machin dèyè nou k ap desann? Te gen machin k ap dèyè, ki dèyè nou k ap desann, men nèg yo konn sa y ap fè a, gen lè yo te kanpe tout machin depi anba, yo gentan gen alèt se nou menm n ap desann. Kounye a, lè katouch kòmanse tire, ki reflèks ou menm, kisa w fè? Bon, egzakteman pandan gen katouch yo k ap tire, epi mwen menm, mwen desann prak epi m vini pou mwen voye je m nan mitan lari a. Men tèlman m wè otomatik, m oblije refèmen kò m ankò epi pran atè pou mwen epi ranpe sou vant, epi pran refij anndan yon kay yon moun. E pandan m pran anndan refij anndan kay yon moun nan, mwen menm, mwen gentan retire 3 materyèl, epi mwen sere yo anba yon matla. Kay moun nan? Kay moun nan. Epi menm gentan retire rad sou mwen, paske militè a li menm gon fason l abite. Li abite. Pandan mwen menm, epi m retire inifòm ki te sou mwen an, mwen lage l nan yon kwen anndan. Epi m sòti avèk yon zèl sandal ki te kay moun nan, epi ansanm avèk yon ti mayo depòtiv li a sou mwen. Kounye a m vin ap swiv evenman an, sa kòmsi se yon senp sivil. Epi nòmalman nou gen nan nèg nou yo ki rantre an Bongalri, ki se Toma. An palan de Tango. Epi, li rele nan telefòn, li di moun li touche. Epi menm kote a, gen youn nan mesye yo ki an sivil avèk yon djakèt. Yon djakèt, yon ti mayo epi avèk yon jile. Yon jile epi yon djin sou li, yon djin sou li. Yon djin sou li. Epi li fè bak, l al nan mache, l al nan anba galri a. Li pase yon semi foul avèk yon AR 15 sou eleman an. Wi, paske m ap gade, m ap gade imaj yo la. Wi, li pa pèse. Kounye a la, li pran machin li, li fè bak. Yon pikòp gri k atire sou nwa. Li fè bak epi li dèyè pikòp la anndan anndan lakou a. Epi li retire materyèl ki te nan men Tango yo. Li mete l anba kousen l. Anba kousen machin li. Epi li retire jile ki te sou Tango a, li voye l nan pikòp la. Epi gen yon lòt vwa ki di l, ki di l, mete, pandan yo voye Tango nan dèyè machin nan, li di l, ou pa bezwen fèmen bak la non, paske n ap lage l nan machin sa a, nan lòt machin nan. Men malerezman, li te gentan fèmen bak la, epi yo tou desann ansanm avèk nèg yo konsa. Ok. Sa se sa m t ap swiv mwen menm. Kounya, tout lè w ap swiv evenman sa yo, konbyen, tout lè w ap swiv evenman sa yo Félix, konbyen kadav ou te deja wè? Konbyen moun ki te gentan mouri sou plas? Konbyen ajan ki te gentan mouri nan fiziyad la? Bon, pou mwen, paske lè m rive, paske m ap swiv sa, paske pòt la te demi ouvri, gen youn, Youn nan ajan yo ki se papa ki te gentan desann ki fè yon ekate. Men aprè sa, pou mwen, tout lòt ajan ki te devan yo tout mouri. Se sa mwen te rapòte anlè a. Ok. Lè kounya, èske lè nèg yo fin pran moun yo, ki sa w vin fè annapre, lè w gade? Men tout aksyon sa ap fèt, ou pa devan yo, yo pa wè w tou. Non, menm lè je yo tonbe sou mwen, men yo pa konnen si se kèk gad mwen ye. Yo pa konnen. Ok. Paske m gentan retire inifòm ki te sou mwen an. Epi m rete ansanm avèk yon jeans, epi avèk yon ti mayo dekòlte, epi avèk yon zèl sandal. Mwen jwenn nan kay la. Men kote w jwenn jeans sa a ki te sou ou a? Non, militè a gon fason l abiye. Ok, militè a gon fason l abiye. Ok, trè enteresan. M ka konprann sa. Kounye a, eksplike peyi a an jeneral. Nan ki moman nou menm ajan bsap yo, nou te riposte avèk katouch sa yo? Non, pa gen nou youn ki gentan riposte paske se yon gè tan paske nou pa konn te nan kont avèk lapolis. Ni nou pa konn nan kont avèk pèsonn, nou jis ap desann pou n al, m kwè nou te gen misyon swa pou n t al akonpaye popilasyon an. Non, èske se te pou akonpaye la popilasyon an? Èske se te pou akonpaye la popilasyon an oubyen se pou youn nan Mike yo te vin pran yon komisyon Petyonvil? Non, li ta pral pran yon komisyon Petyonvil tou, men yo t ap tou al akonpaye popilasyon an. Nan manifestasyon k t ap fèt yo? Egzakteman. Ou se ansyen militè, se sa? Bon, non. Men mwen menm, mwen se yon, mwen pran fòmasyon militè nan men, nan men menm ekip la, e mwen menm mwen nan bsap depi an fen 2016. Depi fen 2016. Ou konstate frè w yo nan yon sitiyasyon difisil, ou poste kò w yon kote, ou gen materyèl nan men w piske w di gen de twa materyèl ke w te gentan pran, E kisa k eksplike w ap konstate sa epi ou pa reyaji ou menm? Nan sans mwen pa reyaji se paske non sèlman mwen pran langèt avan epi lòt 2 nèg ki ansanm avèk mwen yo nou p ap ka riposte, nou p ap ka kenbe anba volim katouch k ap tonbe yo. Paske fòk ou goumen. Imajine w byen si w kanpe, nan mwens ke 5 minit, Fòk nou, fòk machin bakòp la resevwa pase 1000, pase 1000 a 2000 katouch. Men ou menm, si w avèk, egzakteman, si w avèk yon M, paske se yon M14 ki te nan men m, yon M14 epi avèk yon 12 ke m te rekipere avèk yon 3, yon 3 8. M pa ka riposte avèk sa. Men èske zam sa yo lapolis rekipere, èske zam sa yo mesye ki te sou plas yo rekipere yo oubyen zam sa yo ou tounen avè yo nan baz? Non, menm nèg sa yo rekipere yo paske mwen t ap gade yo sou yo la tou m ka voye yo ba ou. Non men banm di w, kote w te sere yo a, tande, kote yo afiche yo. Félix, kote w te sere yo a se sèl ou menm ki te konnen yo la, men kijan nèg sa yo fè vin jwenn yo? Bon m pa konn si se moun kay la paske ou konnen kay la pa kay mwen, mwen menm se rantre m te rantre nan kay la m sere yo. Paske menm lè nan pita m te desann m pou m al chèche materyèl yo, men yo te di m konsa ke lapolis rekipere yo. Ok. Kouman, otomatikman, mesye yo fin deplase, kisa w fè kounye a kòm aksyon? Non, m pa kite yo deplase. Non sèlman gen bagay mwen vin pa ka swiv ankò, epi m pa vle tou pou kòmsi pou m pral parèt kòm yon sispèk nan zòn nan. M oblije m fè 2 pa an aryè epi mwen fòse monte pli wo epi mwen pran yon motosiklèt paske m pa gen kas nan men m epi lè m rive nan baz la mwen fè. Konbyen machin besap ki t ap desann? Plizyè oubyen yon sèl machin? On sèl grenn machin. Ki kote ou menm ou te ye? Ou te devan machin nan oubyen ou te nan bak la? Mwen te nan bak la. Mwen te pozisyone kò mwen avan dènye moun ki nan pwent lan. Ki zam ki te nan men w? Bon. Mwen te avèk yon M14. Ou te avèk M4. Se M14 sa a mesye yo sezi, lapolis di l rekipere a? Li nan men yo, epi ansanm avèk yon 12, epi avèk yon 3 8. Ok. Men èske nou tout nan machin nan, nou te genyen am de pwen nan men nou? Wi, gen plizyè am de pwen, men fòk mwen di w sa, pandan operasyon ap fèt la, 3 ka nèg yo tou se vòlè yo ye. Paske yo vòlè materyèl yo, m pa konn si se pou y al vann avèk gang. Paske fòk mwen di w sa, nèg ki fè, ki fize tango a, misye gentan vòlè materyèl tango yo, ki te sou tango yo, paske m wè kote li pran yo epi l voye yo anba kousen l. E èske m mèt di w ki kantite zam lapolis di l pran pou di m si se vre? Lapolis di l pran 2, li di l pran 2 manch long, 2 manch long e avèk on 12, epi m kwè l pale de 2 oubyen 3 9 milimèt. Èske kantite sa se vre? Non, se pa vre. Sa vle di nèg yo sezi plis zam, se petèt nan gwoup nèg ki te la yo, gen nèg ki pran pou yo. Wi, yo pran, yo pran yo. Lè w kache nan kay la, èske te gen moun nan kay la ki te wè lè w antre a? Kisa moun nan kay yo di w? Non, nan kay kote m rantre a, se paske mwen jwenn pòt la te demi ouvri, epi mwen tou antre ladan l pa bak, epi mwen retire tout bagay yo. Men pa t gen moun nan kay sa a? Epi aprè sa, m pase yon fè sèso dèyè l. Pa t gen moun nan kay ke w rantre a? Lè m prale, nan kay m rantre a. Èske nan kay ou te rantre a pa t gen moun? Bon, gen moun ki abite kanmenm, men m pa t jwenn moun ladan l. Ok, ok. Men, ou, Toma, pa egzanp, Tango. Tango ke yo jwenn sou galri a, nèg yo ouvè kout zam sou li, paske fò m di w, mwen wè yon videyo kote m wè anpil san sou galri a. Èske w panse se moun nan zòn nan ki di lapolis oubyen ki di mesye ki t ap ouvè kout zam yo, men moun vin kache la? Non. Se pa moun zòn nan. Kijan w fè konnen piske ou pa t menm kote avèk Tango? Mwen pa t menm kote avèk Tango, men l ap difisil pou m ta tande se moun zòn nan, se paske nèg yo fè bak ansanm avèk machin nan, yo gen dwa swa tande soufrans lan, epi yo rantre, yo pran materyèl ki te nan men Tango a, yo mete l anba kousen yo, paske misye te gen avèk yon bout AR 15, ki gen doub chajè epi avèk yon nay. Ok. Epi yo fin pran materyèl la, yo pase yon semi, se mesye ki an sivil la menm. Ki te avèk pikòp 4 pòt la, epi ki pase yon semi full sou misye, misye genlè pa mouri. Epi li vini, li dezabiye misye voye nan pikòp la, epi ki re pran misye ankò voye l nan dèyè pikòp la, epi fèmen pikòp la, epi desann avè l. Trè byen. E di mwen, èske kòm ou t ap gade a distans, èske moun, pifò moun ki mouri yo, se moun ki te anndan machin nan oubyen nèg ki te nan bak yo? Kiyès ki plis viktim? Bon, machin yo byen, ou konnen. Paske nèg yo, pou mwen di w, yo genlè te gen kè, bon, m pa konnen si se kèk alèt oubyen si se kèk moun yo te vize ki te devan machin nan. Paske nèg yo vini, yo pa vin pou kòmsi pou te gen moun ki t sove. Ok? Men plis moun ki viktim yo se devan machin nan. Se moun ki te devan machin yo. E. Men Tango li menm, se dèyè machin nan li te ye nèt wi, nan dènye pwent wi. Ok. Ok. Nou gen Mike ki te anlè a, sou do machin nan. Lè l desann, n ap gade l pandan l rive nan baz la, li gen plis ke, sèl li menm wi, li gen plis ke 60 douy ki frape l. W ap gad tout mak yo leve dlout sou li. Sa se ti mesye ki. Mwen menm, mwen te gon valè kote k ap fè m mal. Sa se moun ki, se moun ki jere tèt yo. Bon, w ap toujou jwenn sa. Anfèt, moun ki mouri, ajan k mouri yo se Mackendy Veillard, Thomas Clercin, Dorvil Jean Fontange, Zéphirin Daniel, e se moun sa yo k mouri, se sa? Yo 5 lan. Non, se nan machin nan gen anviwon 6 a 7 moun ki mouri. Wi, paske. Paske reskonsab operasyon an mouri, ki se 4 pa 4. Wi, 4 pa 4. Se misye ki, m kwè ki te sipèvizè. E 4 pa 4 se yon ansyen militè. 4 pa 4 se yon ansyen militè. Yon ansyen militè ki fè 2004. Ki fè 2004. Se yon nèg ki gen anpil taktik, se yon nèg ki bon. Misye mouri tou. Paske yo di ke gon konfizyon. Menm papa wè k blese bò tèt la tou, misye fè 2004. Wi, gon konfizyon piske gen moun ki di se 5 moun ki mouri, men nan plizyè lòt konvèsasyon ke m gen a de moun, yo di m se ta 7 moun ki mouri. Moun ki mouri pou mwen se anviwon 7 moun. 6, 7 moun. Men gen de kadav yo pa janm jwenn jiskaprezan. Nèg yo konn kisa yo fè. Paske imajine w byen, jan yo pran moun yo, kilè lapolis te aktif konsa? Imajine w byen, nan mwens ke inèdtan epi pou tout bagay gentan rezoud. Nèg yo te konn kisa k vin fèt la. Kounye a, ban m mande w, lè yo rive a kadav la dan komisarya a, e piske n ap raple tout moun ke se DCPA ki te nan tèt mouvman sa a, se li ki t ap kòdone l. Lè yo rive nan komisarya a, e komisè gouvènman an, Edler Guillaume, li bay yon papye pou mande yon òd. Òd sa a rele, se yon òd de mizantè ke l ye, e yon òd de mizantè ki avèk nou la, byen si, ke mwen pral eseye e trè rapidman la, e li pou moun yo la a, k ap gade, k ap tande emisyon Boukante Lapawòl. Òd la ki genyen sinyati komisè gouvènman ladan ni. Men sa òd la di, e au mairie de Au maire de la mairie de Pétion-Ville en son bureau, 7 février 2024, Monsieur le maire et le commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince vous présente ses compliments et vous requiert de procéder, li pa met de a, de procéder à la mise en terre et des bandits et répondant au nom de Zéphirin Daniel, Mackendy Veillard et Clercin et Thomas, Chrisner Désir et Dorvil Jean Fontange qui sont stoppés par la police nationale de Pétion-Ville au cours des échanges de tirs avec des tirs la boule ou des la boule 10 dans la matinée du mercredi 7 février 2024 aux environs de 11 heures du matin. Sa vle di pakè mande pou yo kapab antere moun sa yo menm jou a. Antere moun sa yo kòm moun ki Menm jou a. Ban m mande w, kòm ou te sou lè lye, kote w te ye yo t ap kache a, èske w te wè polisye krèm e ble? Se ladan l te gen ITAG. Te gen pou IDMO. Sèvis IDMO a. Wi, te gen krèm e ble. Èske krèm e ble yo, èske krèm e ble yo te nan operasyon menm? Enben, depi ou la avèk, wi. Men, ou te wè de Yo te avèk manch long epi ap fè, ap pwente epi ap fè. Ou te wè de sivil ame tou? Wi, gen sivil ame. E pandan m ap pale ansanm avèk ou a, gen yon mes ki te avèk ti ti chaniz nan pye l epi ansanm avèk jile a. Menm lè misye parèt anfas mwen, m ap gentan wè se misye. Ok. Nèg ki egzekite tango a. Ou gen posiblite pou kapab idantifye misye? Idantifye l. Men lè misye egzekite Toma, Toma potko mouri? Non. Yeah, Toma te blese, li potko mouri. Li potko mouri. Men genlè malgre li pase semi foul la sou li, genlè toujou pa pran, epi genlè se yon antere misye swa tou vivan epi pou jiskaske misye. Li posib, li posib pou gen de moun ki antere tou vivan selon sa plizyè de moun nan fanmi an fè konnen. Félix, ban m poze w kesyon sa. Wi. Èske w se yon bandi? Oh! Ditou pa. M p ap janm konsa. Félix, èske Mackendy Veillard se yon bandi? Mezanmi. Èske Thomas Clercin se yon bandi? Pardon? Èske Thomas Clercin se yon bandi? Tango. Sa m pa konnen l paske misye se li menm ki responsab operasyon pou kò a. Èske Dorvil, èske Dorvil Jean Fontange se yon gang ame ke l ye? Se yon bandi? Mwen menm, mwen se yon sitwayen onèt, m p ap janm kolabore bò kote yon bandi. Èske Zéphirin Daniel se yon chèf gang? Se yon bandi? Jiska mentnan m ap toujou ka di w non. Mwen pa konn bagay sa. Chrisler Désir, èske l patisipe nan de zak kidnaping deja, detounman kamyon, vòl a men ame? Bon, se yon sitwayen wi, yon pèsonaj respektye wi. Chrisler Désir. Epi banm di w ka mennen enfòmasyon de misye tou. Misye se li menm mwen di w ki APN ki gen non 4 pa 4 la ki reskonsab pati sipèvizè pou pati sekirite yo m kwè. Chrisler Désir. Félix, m p ap di ke mwen te kontan pale avè w jan abityèlman m konn di l nan fen entèvyou yo. Di mwen jodi a. M ap koute w. Wè gen bagay m gen dwa pa di paske mwen menm fòk mwen di w mwen vrèman santi m se mwen menm k ap pale avè w la. Sa ka rive mwen nan kò a depi an 2016 men m se yon gran teknisyen. M fè full refrijerasyon e klimatizasyon. Basen, chanm fwad, izin glas, mòg, tout sa k konsène a friz. Mwen te premye reskonsab Ansapit. Mwen pase Mòn Kabrit. Mwen pase anlè Wimfam. Epi ankò, mwen te Lenbe e kounye a la se mwen menm ki dezyèm reskonsab Djòb. Epi m konn bay kout men Forè Dèpè tou. Paske m te reskonsab BI de Fonvèrèt jiska Ansapit. E pandan m ap pale avè w la, anpil moun nan Pòtoprens konn kiyès k ap pale a. Sa ka rive yo gen dwa pa janm panse sa, paske mwen menm m pa t janm pou kòmsi ouvè kò pou m di yon moun ke se chèf mwen ye. E m te anba mòn kabrit tou. Men dènyè kesyon m ap poze w anvan n fini, èske anvan nou te desann, nou te an kontak avèk Guy Philippe, èske n te pase wè Guy Philippe Thomassin anvan n desann al sou Petyonvil? Non. Men pou nèg yo, yo gen dwa panse ke nou t ap ansanm avèk Guy, paske genlè sib la se te Guy. Epi yo panse k BI a tou, se BI sa k ap avèk Guy. Ok. Epi nèg yo asasinen tout moun ki nan BI a. Men. Kèlkeswa moun ou wè ki nan BI a ki soti vivan, aprè Bondye, monchè, fòk ou sot nan gwo lakou. Gwo lakou. Men, pa t gen anyen a wè. Paske pa gen espas, menm lè ou te lajan ou pa men, pou jan nèg yo ap simen katouch, epi ou menm pou ta soti vivan. Men nou pa t gen okenn relasyon, rapò, nou ta pral fè misyon pou Guy, nou te advance Guy, pa t gen sa ditou. Non, pa t gen sa, pa t gen bagay sa yo. Se sa. Men ban m di w kounye a. Paske kèl, tout nèg ou wè ki nan BSAP, se nèg ki renmen peyi yo, ki vle travay, ki vle kòmsi pou Ayiti gen yon stabilite. Men aprè sa, ou pa konprann. 5 jou aprè Félix, kouman w ap viv kochma sa a? Èske w dòmi byen? Kouman w ap viv 5 jou aprè? Fòk mwen di w, aprè m sot nan misyon Leyogàn, nou te nan misyon Leyogàn, nou se yon nèg ki prèske pa dòmi paske nou te trè aktif, epi nou vini ankò, epi men sa ki vin rive. Fòk mwen di w, m pa santi m vrèman bagay, men se yè, kòmsi tout bagay, tout sentòm sa yo pral kòmanse sakaje m. Mèsi anpil paske ou te deside pale avèk peyi a. Li te enpòtan pou ke peyi a tande youn nan nou ki te viv kochma sa a, paske gon pèsepsyon ki vle fè n pase kòm bandi. Mwen, li te enpòtan pou m edifye moun yo, jwenn avèk ou pa telefòn e pèmèt ou kominike a moun yo pou ba yo vèsyon de sa ou te viv la. Mèsi anpil Félix. Pa gen pwoblèm. A byento, kenbe fèm, anpil kouraj.